Ebyen, n ap salye tout moun. Non pa mwen se Marc Lubin, n ap di w byenvni nan mitan Kafou a. Bonjou Marc, non m se Rodrigue Eustache, vis prezidan Market Manager nan Center State Bank. Sa fè m on gran plezi jodi an pou m rankontre avè w nan mitan Kafou an, pou n fè on konvèsasyon, pou n fè on pale avèk piblik lan. Kòm mwen toujou di, nan mitan Kafou a, nou resevwa dè Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Se son de moun ke w kwaze chak jou. E tout sa ke yo fè nan vi pwofesyonèl yo e vi prive yo, kwè m si w vle, nou benefisye de sa dirèkteman e endirèkteman. Moun sa yo se yo menm ki moun pa nou yo, se moun sa yo ke nou valorize nan mitan Kafou a. Se wòl modèl ki egziste deja, ke nou pa kreye, nou al chèche yo, nou mennen yo sou podyòm mitan Kafou a. Ki podyòm pa w, ki podyòm pa yo. E lè moun sa pataje eksperyans li, eksperyans lavi l, eksperyans vi pwofesyonèl li avèk ou, l pataje l, kwè m si w vle, w ap wè gen anpil bagay ki sanble avè w, gen anpil bagay ke w te ka fè, men malerezman ou pa t gentan tande moun sa, se sa k fè w pa pi lwen, se sa k fè w poko pran desizyon pozitiv sa ke w vle pran an. Sa pral pèmèt ke jodi a ou reyalize rèv ou, ou wè ki wout pou pran. Moun sa yo, tankou m di, se moun pa nou yo. Ce sont des Haïtiens ordinaires k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou mennen yo sou podyòm Mitan Kafou a. Silvouplè, abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Silvouplè ankò, swiv nou, fè zanmi avèk nou sou Facebook. E si w bezwen pale avèk nou, pa gen pwoblèm. Rele nou nan 305 557 23 22. Epi, Mitan Kafou a padwone pa Lekòl Piblik Miami-Dade. Ou menm ki bezwen aprann yon metye, pa ezite rele nou nan 305 557 23 22, oubyen rele Lekòl Piblik Miami-Dade nan 305 558 80 00. Y ap kapab dirije w pou w kapab valorize tèt ou nan aprann yon metye ki ap bon pou ou, kote ke w ap pran pwomosyon nan travay ou, kote ke w ap kapab louvri yon biznis si w vle, epi w gen de moun ke w pral ede ki pral fè anpil pwogrè andedan kominote ayisyèn pa w la, kèlkeswa kote ou ye atravè lemonn. 305 558 80 00. M ap raple w ke w nan mitan Kafou a. Non mwen ankò, se Marc Lubin. E envite nou jodi a, se yon Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Misye gen 33 zan Ozetazini. Li gen yon metriz nan biznis administrasyon. Misye gen 32 zan depi l ap travay labank e se vis prezidan Center State Bank ke li ye, kote ke misye gen anpil konesans sou sa yo rele finans. Non sèlman jodi a misye pral pale de tèt li, men l pral pale de travay li tou e kijan li kapab ede tout moun ki nan mitan Kafou a, k ap chache mwayen pou valorize tèt yo, nan mwayen finansye e mwayen pèsonèl. Alò, Rodrigue Eustache, nou salye w, n ap di w byenvni nan mitan Kafou a. Bonjou Marc, sa fè m on plezi ke m la jodi a nan mitan Kafou an e pou n fè konvèsasyon sa a, pou n share avèk piblik nou an e tout bòn enfòmasyon pèsonèl e pwofesyonèl pou n wè kòman n ka bay valè, plis valè nan kominote a. Nou bezwen sa anpil. E lè nou di w ke la ou gen 33 zan Ozetazini, sa vle di ke ou kòmanse, ou grandi, ou fèt e grandi an Ayiti, e vi pwofesyonèl ou, ou kòmanse fè etid sa w pral kontinye fè Ozetazini, ou kòmanse l an Ayiti. Premyè kesyon, ki kote w fèt an Ayiti? An Ayiti, mwen fèt Pòtoprens, nan lopital Sen Franswa de Sal. Papa m, Beauvais Eustache, misye te yon administratè nan sant de psikyatri, kote misye fè karyè li pandan 38 an. E depi m konnen li, se la l te toujou travay. Manman m, Gisèle Eustache, li te asistan nurse nan menm lopital la. E fanmi m, nou leve nan Enpas Janti Bwa Vèna, kote ke se la nan katye sa m te fèt, e se te pi ba Oberchou, m ta ka di anvan Kafou Tifou, moun ki konn Pòtoprens trè byen. So, de la etan, paran mwen te toujou kwè anpil nan edikasyon. Ou kòm anpil fanmi ayisyèn, yo toujou asire yo ke pitit yo gon trè bòn edikasyon. So, lè m kòmanse lekòl nan kindergarten, m t ale nan Enpas Lavo, nan kay Jacqueline Thurian Cardozo. Se te yon lekòl ki te nan Enpas Lavo, kote ke a laj de 5 an, m te kòmanse. So, lè m vin fini, m te fini an zòn 71. Menm enstan, te genyen yon lòt lekòl ki te nan menm katye a, nan Enpas Lavo, ki te rele République du Liberia, ki sanse te jere pa les frères du Sacré-Cœur. E a cette époque, se te frè Auguste ki te direktè lekòl la. E pandan w di frè Auguste la, e n ap tou pwofite valorize l nan mitan Kafou a, oke, paske yo ban nou anpil sitwayen valab nan peyi Dayiti, e ou se youn ladan l. E moun yo pral konprann mosyon sa a ke m fè a pita, lè w kòmanse devlope bokou plis. Yes. So, jan m di w, lè m ale nan République du Liberia, se te yon lekòl piblik, but anpil moun pa t konprann sa, kote ke paran m pa t peye pou lekòl lan, epi frè yo, lefèt ke fanmi m, nou te leve katolik depi m tou piti, nou, yo mete m nan République du Liberia, se te yon lekòl ki te gen anpil disiplin. Nivo lekòl sa a, m ta ka di w, se te menm jan a Sen Jan Levanjelis ki te sou Turgeau. So, sa yo t ap fè, yo t ap prepare pepinyè jèn moun ki pou t al nan lòt lekòl, kouwè Sen Lwi de Gonzag oubyen nan Kanado. So, de la etan, m kòmanse an 72, kote m fè, m ta ka di, first grade mwen, pou m ka fè relasyon a bò isit, jiskaske m fini nan sizyèm grade. So, mwen vin fini an 78 nan République du Liberia, avèk yon bòn baz. De la etan, m t al konpoze nan Kanado, akoz de pwoksimite kote m rete nan Enpas Janti. Kanado ki te yon trè bòn ekòl, ki sanse yon kontinyasyon de République du Liberia nan Enpas Lavo, kontinyasyon de Sen Jan Levanjelis ki te sou Turgeau. So, lè m al konpoze la, mwen rantre nan Kanado an oktòb 78. An oktòb 78, se te frè Longpré ki te prefè, ki se mesye, Frères du Sacré-Cœur toujou, mesye sa yo soti Kanada, avèk yon pakèt pwofesyonèl, pwofesè ayisyen ki te la tou. Lè m kòmanse an 78, de la etan, m ale, m aprann tout le nécessaire. M te konn jwe baskètbòl tou nan lekòl lan, kote ke nou te konn ap fè konpetisyon kont Sen Lwi de Gonzag, Seminè. Se te la bèl epòk, m ta ka di w. Mwen pase setan nan Kanado, kote ke an 85, mwen gradye an filo. De lè m fini nan filo, mwen al konpoze nan INAGHE, ki Institut d'Administration de Gestion et des Hautes Études Internationales. Paske 84, 85, lè w fini, objektif ou, se vrèman pran yon edikasyon pwofesyonèl nan peyi w, lè w fini, al travay. So, lè m kòmanse an 85, an oktòb, nan INAGHE, m te nan jesyon, avèk de twa lòt zanmi n ap etidye, epi m fin pase premye ane m. Nan dezyèm ane, kòm nou tout konnen, sitiyasyon difisil kòmanse nan peyi nou avèk chanjman de rejim. So, de oktòb 86, te vin gen Fédération Nationale des Étudiants, te kòmanse gen de twa grèv nan peyi a, lekòl te vin kanpe jiskaske prezidan an t ale an fevriye. So, lè kounye a pa gen fasilite pou jèn kontinye lekòl pandan ane an. Sa w fè? Mwen menm, lè m fè desizyon pou m kite Ayiti, se te yon mèkredi, m ta ka di m t al lekòl nan INAGHE an, te gen yon pwofesè fransè, misye te rele pwofesè Desfossés. E lè n al lekòl, nou tande gen grèv bò palè, dezòd, yo sispann lekòl lan yon mèkredi. E mesye Desfossés, m poze misye kesyon, m di misye, si w ta nan posiblite kote ke pou al Ozetazini, pou kontinye etid ou oubyen Kanada, èske ou ta panse ale pou retounen pou vin fini nan INAGHE? Desfossés te gen 33 zan kote misye te pase an Afrik kòm kowoporan fransè, li t al ede lòt peyi. Misye fè analiz lan avè m, li di m, Rodrigue, si m ta nan pozisyon w, paske sa k pral rive la, e ke estrikti peyi a pral chanje konplètman. Paske lè w te gen yon rejim ki te la pandan 30 an, epi pral gen chanjman de rejim, e ke estrikti a pral chanje pandan dèzane ke nou poko konnen pandan konbyen tan. Lè misye fin di m sa, li ban m egzanp de twa peyi an Afrik, kote ke li analize a son aj 33 zan, epi mwen menm m te ka genyen petèt 19 an, 20 an. Epi m di, a, s on nèg ki konprann sa l ap di an. Menm jou swa sa a, m rive, m pale a papa m, m esplike li, m di, Papi, sitiyasyon k pral rive la, menm si lekòl la fèmen, se pa ke bagay yo pral rekòmanse imedyatman. M eksplike papa m sa, m ba l tout rezon yo, papa m konprann, men li pa t tèlman kontan pou m te fè desizyon pou m al Ozetazini. Tankou tout paran ayisyen. Tankou tout paran ayisyen. Yo pa vle ke pitit yo al lwen yo. Ya, ale lwen, yo pa asire si timoun nan pral kontinye edikasyon ni. E vin jwenn ke nou gen sa yo rele an Ayiti, yon fason ke nou toujou di, lè timoun nan pati pa gen moun ki pou antoure l, manman, papa pa la, timoun sa tounen vagabon nan peyi etranje. Se sa. Se repitasyon sa yo te bay anpil moun ki pati. Se sa. Sa se yon bagay ni pou manman m ni pou papa m, yo te panse l anpil, sa te fè yo tris, but mwen menm m te di ke dan lavi ou gen dwa pran yon risk, si sa pa ta mache pou mwen Miami, m t ap toujou retounen ann Ayiti pou m kontinye etid mwen. So finalman se sa k te pèmèt mwen fè desizyon pou m te kite epi pou m te move Miami an jiyè 87. E sa ki enpòtan nan istwa w, se ke lè w rantre isit, ou pral kòmanse al lekòl epi w pral travay, ou gen yon fanmi. Ki baz Ayiti te ba ou ki fè ke lè w rantre isit, sanble ke bagay yo te parèt yon ti jan fasil pou ou? Èske baz Ayiti a, se li menm ki pèmèt ke w navige jiska jounen jodi a, apre 33 zan, oke, ki fè w navige san pwoblèm Ozetazini? Baz m ta ka di, se ke 1, disiplin, epi avèk anpil kouraj. Disiplin nan avèk kouraj la ou pran l lakay ou oubyen lekòl la k ba ou l? Paske m bezwen konn kisa w pran lakay epi kisa lekòl ba ou an Ayiti. Ok. Lakay, m te gen kouraj avèk entegrite. Nan lekòl, plis nan Kanado a, se te disiplin. Paske se yon bagay yo toujou di w lè m te nan lekòl, kote ke disiplin plis travay, li ba w yon rezilta pou byen reyisi. Se yon bagay, se te, m ta ka di, adaj ke yo te konn genyen nan Kanado a. So, lè m rantre isit, m mete nan tèt mwen avèk kouraj, entegrite e disiplin, se kòmsi m t ap fè yon sèvis militè. Nan sans ke m te wè l kote ke m rantre, m pa gen ni papa m ni manman m la, men m te gen de twa zanmi ki te soti ann Ayiti, ki te sou bòn wout. Alò, se ke, ban nou non moun sa yo, paske moun yo pral konprann tankou n di pi devan, e moun sa yo se moun pou nou valorize nan mitan Kafou a, paske yo ban nou yon sitwayen ki reprezante peyi Dayiti, ki reprezante fanmi l, ki reprezante nasyon an, nan yon peyi kote ke w vin rantre 32 zan, ou fè de bagay ki pozitif e ou gen dè eksperyans e dè ekspètiz, oke, ke w pral pataje avèk moun yo pou di ke w kapab ede yo. Pi devan moun yo pral konprann poukisa, ki, kòman moun sa yo rele? Moun sa yo se yon bon zanmi m ki te nan Kanada ansanm avè m, men ki te rantre 1 an, 1 an edmi anvan m. Non l se Ronald Bertrand. Ronald Bertrand, nou valorize w nan mitan Kafou a. Ok, Ronald Bertrand te kòmanse nan FIU. Lè sa a, mwen menm, m raple m eksperyans mwen nan bibliyotèk, se te nan Enstiti Fransè ki te downtown Ayiti, ke m te konn ale pran liv, fè ti lekti pou ede m lè m ap fè de twa klas nan INAGE. So, lè m vin rantre, osito ke m rantre, zanmi m Ronald Bertrand, Lefèt ke misye te FIU, li te konn al nan FIU Bay Vista avè m nan library ki te yon ti library tou piti. So, lè m rive, m ale, m di, a, sa a se yon etablisman, zòn pou m frekante anpil de fason pou m ka rete an liy. Paske lè m rantre, misye montre m kòman pou m fè ti rechèch, se te microfiche, nou potko gen bagay sou computer, tout bagay sa yo. Epi, m te pran abitid. Menm lè m fè ti travay, ou konnen w kòmanse w fè ti travay senp, epi aprè sa, ou di, a, monchè, kite m al fè yon ti lekti, paske w bezwen amelyore anglè w, ou bezwen fè efò. Ou wè, m rantre an jiyè, de la etan m vin konprann sistèm ale nan bibliyotèk, ou wè kòman m fè rechèch, wè de twa liv, fè ti lekti, li nan jounal nan bibliyotèk lan, ki te tou pre bò lakay mwen. Epi m pa fè ni de ni twa, 2 janvye 88, mwen vin rantre nan Miami-Dade. Pandansetan m t ap ret tann tout transkrip ke m te genyen nan INAGE, sa te pran yon ti tan. Lè m rantre nan Miami-Dade, m fè anglè as a second language pou m te ka pran yon de bòn baz. M te kòmanse nan English 3006, de la etan m fè tout anglè yo jiska 2301. Bagay sa yo se yon baz lè, pa egzanp, ou rantre nan yon peyi pou konprann, pou wè kòman pou aprann lang lan, epi pou ekri lang lan, sa pèmèt ou evolye. But sa ki enpòtan, se relasyon avèk bon zanmi. Zanmi k te nan lekòl, lòt zanmi ankò, se te Clausel Pierre, ki sanse detektif pou Miami-Dade. Clausel, nou valorize w nan mitan Kafou a. De la etan nou kòmanse nan Miami-Dade, nou fè ti etidye ansanm, e gwoup detid, sa te ede anpil. Lè, pa egzanp, du lundi au samedi w ap travay, ou gen chans pou al etidye leswa. Lè konsa, n ale nan FIU North, nou chita, wè nan library, fè ti etidye. Lè n ap pran break nou, nou pran ti break, nou fè yon pale pou 15, 20 minit, apre sa, nou rekòmanse. Lè w gade bòn abitid sa yo ke w kòmanse, de tanzantan w ap fè pwogrè. Apre, pou Miami Dade, kote ke nivo a te un peu nòmal pou mwen, paske tout klas sa yo m te deja pran yo nan INAGE, ki te yon baz ki te bokou pli elve. Nan avril 90, m te sanse vin gradye nan Miami Dade avèk yon associate degree an accounting. Ok? Nan kontabilite. Nan kontablite. Men chans pou mwen pandan tout tan sa yo, mwen di w, de janvye 88 lè m rantre, menm zanmi, mwen di w Ronald Bertrand ki bon, bon, bon zanmi m, misye te kòmanse ap travay nan Citibank kòm teller. Epi mwen menm, pandan m te nan lòt travay mwen, se te nan yon otèl nan Miami Beach, m te valè, attendant. Epi Ronald rele m yon jou maten, li di m yo bezwen yon moun nan bank lan wi. Bagay sa yo trè enpòtan pou konnen lè w genyen relasyon, ou genyen koneksyon a moun, moun ki pozitif, yo gen tandans ede w, gide w byen. Pa konsekan, lè Ronald vin rele m, menm enstan m mete rad mwen, ou konnen nou menm, jan nou kenbe kò nou, n abiye byen fre, met bèl ti chemiz, ti kravat. Lè m prezante nan travay lan, nan Citibank, m al fè entèvyou, m raple m sa, se te yon madi aprèmidi. Dam ki rankontre m lan, li te tèlman wè prezantasyon m, jan m te prezante m a li menm, menm enstan li ofri m on part-time job. Tann mwen, tann mwen. N ap retounen sou bank lan, yo ofri w part-time. Sa ke m ap eseye konprann, gon senplisite ki soti nan sa w di a. Ou sanble, malgre tout sa ke w aprann, diplòm, ou pran sètifika, w al lekòl isit e tou sa, ou sanble w se yon nèg ki pa konplekse ditou. Paske w fenk di premye djòb ke w pran, se yon djòb ki sa? Se te nan valè. Nan valè, moun ki vin pake machin, lonje kle ba ou. Wi, wi. Menm la ankò, se te zanmi lekòl Miami Dade ki te eksplike m fleksibilite ke djòb sa a te genyen. Paske avantaj ki genyen lè w ap travay, kote ke w al fè yon ti travay, ou te gen dwa kòmanse, ann mete l 8 è di maten pou 4 è de laprèmidi, dèfwa ou bezwen w 4 è pou minwi, ou te gen fleksibilite pou w te ka pran klas ou. Epi an menm tan tou, lè w nan jan de travay sa, w ap monte desann kòm jèn gason, ou fè kòb, epi li pèmèt ou pran klas ou san ou pa gen difikilte pou orè. Sa vle di ou sèvi avèk sa a kankou se yon pon pou kapab ale kote w vle ale a, men se pa la kote w vle rete. Se yon opòtinite ke w genyen ki ba w fleksibilite pou kapab atenn bi w. Se trè enpòtan sa w sot di an la, Marc, kote ke w dwe toujou gen yon vizyon. Menm lè m te valè, se te nan beach lan, lè m vin jwenn travay nan bank lan, se te part time, sa yo ba w part time lan, se te 20 èdtan, li pa t sifizan pou te kab kenbe kò pou fè sa w dwe fè. Sa vle di ou kenbe toulède. M kenbe toulède. So, gen de fwa, ou konn wè de moun ki vin nan bank lan, epi nan aswè tou, si w ap travay kòm valè, moun nan vini, li wè w, ou pake, men m pa t gen konplèks, paske m konnen ke s on etap ke m t ap fè, m pa ta pral rete la. So, lè yo vin ban mwen full time nan bank lan, se yon bagay ki te fèt aprè 6 mwa oubyen 9 mwa, yo vin ban mwen full time, epi mwen di, ou konnen yon bagay, m pa pral kontinye menm jan nan valè, mwen vin kite valè a, paske m te vin fè ase salè ki te pèmèt mwen kite lòt djòb la, men pandansetan m pral lekòl. Ou wè? So, jan m di w, an 90, m te gentan vin fini, ou wè, pandansetan m te gentan vin genyen prè de 2 zan nan Citibank. Citibank a sèt epòk te gen yon pwogram tuition reimbursement. Sa vle di ke ou pral lekòl epi y ap peye, y ap remèt ou kòb ke ou peye pou lekòl. Y ap remèt ou kòb ke ou peye pou lekòl lan. Sa se te vrèman an pakèt avantaj. Kote ke ou travay 40 èdtan, ou pral lekòl, epi ou peye lekòl. Bon, dayè m pa t menm konn nan peye, yo ban m yon lèt. Lè m ale a lèt nan ofis registrar, m annik bay lèt lan, epi m pran klas mwen. Se ke se Ayiti ki ba w tout avantaj sa yo. Lekòl gratis, fòmasyon gratis, ou gen yon pwofesè ki di w konsa, jan m wè bagay yo ap vire la a, pito w fè yon vire nan peyi etranje, w ap aprann, men baz ke w gen ki pèmèt ke w fè tout sa w fè yo, se Ayiti w pran l. Definitivman, Marc. Alò, lè yon moun kanpe epi l di ke petèt lekòl Ayiti pa gen valè, kisa w ap di ou menm? M pa dakò, paske. E sa k fè w pa dakò? M pral di w pou ki rezon. E paske w se yon egzanp, ou dimwens gen plizyè lòt egzanp, oubyen gen plis bagay ke w ka di ke sa? M te ka di w anpil egzanp, paske si m ba w tout. Ban m youn ki pi enpòtan pou moun yo ka konprann. Ok, so, lè m kite an 87, m gen yon bon zanmi Mòkò ki te nan Kanada ansanm avè m. Apati de baz, m ta ka di menm de bon zanmi m, Anier Michel avèk Viard Rodney. Nou valorize mesye sa yo nan mitan Kafou a jodi a. Ok, so, Anier Michel te vin jwenn yon bous pou l t al ann Almay anvan 89. Lè sa a, potko genyen The Berlin Wall ki te tonbe. So, w imajine w yon nèg ki te A plus student nan Kanado, l al pran egzamen nan anbasad Almay, li pase, epi yo ba l yon bous full pandan setan pou l al fè jeni ann Almay. So, si w pa gen yon baz nan lekòl ayisyèn yo, ou p ap kab pase egzamen ke Alman ba ou, epi anplis de sa, yo ba w yon bous detid pandan setan. So, lè misye rive, li fè tout tan l lan, li rive nan Almay de Lès, Almay de Lwès, li gen dwa fè yon trimès ann Almay de Lès, li fè yon lòt trimès nan Almay de Lwès, jiskaske lè vin gen chanjman politik, misye dekwoche yon diplòm de jeni endistriyèl. So, sa se yon egzanp. M konn yon pakèt lòt egzanp de zanmi ki Kanada, de zanmi ki bò isit k ap debouye yo byen. N ap pale de ou jodi a, paske se ou menm ki la avè nou. Nou valorize non tout moun ke w site yo. Ce sont des Haïtiens ordinaires k ap fè yon travay ekstwòdinè. De moun ke w ap kwaze nan lari, ou pa menm konnen non, ke tout sa yo fè, se pou valorize peyi a, valorize fanmi yo, e kote ke mwen menm avèk tout moun k ap tande yo, jwi de benefis sa a chak jou e toutan, e nou pa janm gen chans pou n di moun sa yo mèsi, oubyen n pase n pa menm okipe yo. E ke kounye a la a, se vis prezidan w ye nan Center State Bank. Alò, kòman w fè rive la a? Se yon bèl kesyon, Marc. E jan m di w, aprè, m ta ka di 30 an de karyè nan bank, kote ke m te kòmanse an 88 nan Citibank, mwen fè 88 a 99. Kòm kesye. Kòm kesye, m te vin kite Citibank kòm asistan vis prezidan. M te nan International Relationship Manager a cette époque, m te gen chans vwayaje pou Citibank al vizite kliyan Caracas, Venezuela, pandan 2 ou 3 fwa. Lè sa a, se te Carlos André Pérez ki te prezidan laba a. So, se te yon bèl eksperyans pou mwen. An 99, mwen kite Citibank, m te gentan gen lisans envestisman m avèk lisans asirans mwen. M ale, m fè aplikasyon pou Morgan Stanley. Mwen travay pou Morgan Stanley de 1999 a 2001 kòm financial advisor. E lè sa a, m te pran training mwen New York. M te fè prè de 3 mwa New York pou m pran training mwen as a financial advisor. Lè m fini, m tounen, mwen travay nan Coral Gables. An 2001. Lè nou di financial advisor, fò n di moun yo se konseye. Konseye finansye. Finansye. Mèsi, Marc. Kòm konseye finansye. S on endistri ki vrèman difisil, kote ke mwen gen fanmi, tout bagay sa yo. Pa fè ni de ni twa, apre Morgan Stanley, m te gen de twa zanmi toujou ki te nan Citibank, yo ta pral jwenn opòtinite nan HSBC ki rele Hong Kong Shanghai Banking Corporation. On lè m rele zanmi yo, yo di m, Ah, Rodrigue, m fèk jwenn yon opòtinite, m pral jere yon ofis nan HSBC Coral Gables, si w ta vle vin fè aplikasyon, paske m ap bezwen moun. Pandansetan, avèk eksperyans ke yo konnen m genyen, m t al fè aplikasyon. M te deja gen yon lòt travay, lè m fè aplikasyon, aprè 5 mwa, yo rele m. Mwen rantre nan HSBC kòm etan Business Relationship Manager, ki sanse ki jere kont petit sosyete pou etabli kont yo nan bank lan epi ba yo prè pou ede konpayi yo grandi. Se te nan bank sa ke m te fè pi bèl eksperyans nan karyè mwen. Rezon se paske lè m rantre, s on bank entènasyonal, mwen te ede anpil konpayi isit an Florid, Ozetazini epi de twa konpayi entènasyonal ki t ap rantre Ozetazini. Kòmanse an 2001 avè yo, an fevriye 2001, kote ke m ta ka di m te ka gen yon pòtfolyo 100 000 dola, 200 000 dola, paske se te yon nouvo ofis ke nou te ouvri nan Coral Gables an. Aprè twazan, katran, avèk opòtinite ki opòtinite k te genyen. Lè m soti nan Morgan Stanley, m wè jan m te konn ap travay, plis avèk domestic client. Lè w rantre nan yon bank entènasyonal kote ou wè bank lan, li an Arjantin, li an Frans, li an Chin, li tout kote. So sa m fè de fason pou m te ka devlope relasyon, m kòmanse rele moun nan lòt peyi pou m ofri sèvis mwen. So. Yo ofri yo pou yo vin envesti. Envesti lajan yo. Lajan yo, epi konsa, bank lan, kòm etan done yo te deja kliyan bank lan nan peyi yo, li te trè fasil pou yo te kab vin ouvri yon kont Ozetazini. Epi lè w fè sa, kounye a kòb kòmanse rantre nan bank lan, epi nou wè ki enpòtans, paske, konprann, maksimòm moun ki vin depoze, se maksimòm kòb ke bank la ap fè, epi kounye a enpòtans ou tou. Se sa. Ou vin pi enpòtan. Sa ki enpòtan, se devlope relasyon. Si ou gen dwa wè tout bagay, fè koneksyon, devlope relasyon, se yon bagay ki ede moun anpil nan lavi. Kote ke m pa fè ni de ni twa nan sistèm bank lan, m gade, m di, ok, ki moun ki nan jesyon de cash, sa yo rele cash management. Jan de depatman sa yo, yo pèmèt ou idantifye de kliyan ki trè fò, de kliyan ki trè afliyan. So, m rele de twa moun, m te fè sa pou New York, m fè sa pou Arjantin, m fè sa pou Lafrans. De tanzantan, lè yo gen dwa gen yon kliyan k ap vin an Florid, pa t gen twòp ofis de bank lan, yo di, ok, ou gen dwa rankontre Rodrigue, Rodrigue ka fasilite de twa tranzaksyon pou ou. So, pa konsekan, apati de referrals, yo kòmanse voye kliyan ban mwen. Epi, se la, de la etan ke mwen grandi pòtfolyo m nan bank lan. Epi, lòt manadjè ki te nan bank lan, yo vin wè opòtinite, yo vin devlope yon depatman ki te rele International Banking Center. So, mwen menm, m pa t rete nan depatman nèt ale. An 2004, yo vin ban m yon pwomosyon. M t al jere yon ofis pou yo nan Dadeland, ki nan Kendall. Sa m ap mande w, m ap gade w k ap pale la a, kisa ki enpòtan pou ou nan lavi? Paske tout sa w ap pale la a se ede moun. Tout sa w ap pale se moun ki ede w. Nan lavi, kisa ki enpòtan pou ou? Èske se chans? Èske se opòtinite? Detèminasyon? Kisa ki enpòtan pou ou nan lavi? Bon, m ta ka di w se yon konbinasyon de tou lè twa sa w di yo. Lè w gade pou chans lan, lè w gen zanmi, ou kenbe bon kontak avè yo, ou ba yo respè, ou panse byen pou yo, y ap panse byen pou ou. Sa, de la etan, ou vin genyen yon bagay ki pèmèt ou avanse. Pou ede moun nan, se yon bagay, m panse, kòm etan kretyen, ou dwe fè l chak jou. Ou pa bezwen di se fanmi, ou pa bezwen di se zanmi, men depi w panse w ka bay moun nan enfòmasyon, apati de enfòmasyon ke w bay moun nan, ou konnen ke moun nan ka avanse avè l. Dèfwa w gen dwa fè yon swivi a moun nan pou w make sure ke sa w te di l lan, èske l byen konprann li, pou ede l plis. Paske, san te kache, Marc, lè w fè bagay konsa, dèfwa gen de opòtinite k tonbe nan men w, mande kòman sa fè se devan pòt ou l vini. Pou ki rezon? Paske w ede yon lòt, Bondye voye lòt moun ki pou ede w. So, mwen panse se yon konbinasyon de tou lè twa ki enpòtan pou mwen. A kiyès ou pi sanble nan fason ke w fè zafè w? Ou plis sanble a manman w, ou plis sanble a papa w? Kisa ki moun ki enfliyanse w? Apa yo menm, m si e sèten ke yo enfliyanse w. Ok, antanke moun, antanke pwofesyonèl. Ok. E n ap kòmanse avèk yo. Ou pale de zanmi w yo deja. Men pale m de manman w ak papa w. Paske ou pa fouti jan w ye a si pa t gen baz sa a. E lè w gade, pa fè moun fin fè jalouzi sou kont mwen non. Fò w pale de tou lè de pou mwen. Ni manman w, ni papa w. Kisa w pran nan men manman w, kisa w pran nan men papa w? Nan men manman m, mwen pran disiplin. Nan men manman m, mwen pran kouraj. Paske kòm etan yon moun ki te asistan nurse k ap travay nan opital de moun ki soufri a maladi mantal, se pou moun sa te gen anpil bon kè pou l ap fè pansman, bay moun medikaman menm lè yo te konn ap frape l. E n ap valorize manman w nan mitan Kafou a jodi a. So, tande byen, se kouraj avèk disiplin. Pou papa m, se entegrite avèk fyète. Papa m, jan m di w, kote l te travay lan, ou konnen ann Ayiti, anpil fwa, lè w an chaj, ou gen tandans pou fè de twa bagay ki pa gen tèlman entegrite ladan l. Men misye, apati de bidjè l te genyen, misye te ede anpil moun, anpil moun ki gen dwa kounye a Ozetazini. Depi lè misye te kòmanse, li te toujou ede moun epi l te gen entegrite pou l pa fè anyen mal, pou yo pa di mesye Beauvais Eustache te fè sa, te fè sa. So, pa konsekan, li te toujou kenbe tèt li dwat, li kenbe tèt li wot, Li te gen yon fyète. So, mwen menm, m panse konbinasyon de bagay sa yo, lè m rantre nan plizyè òganizasyon, mwen rankontre moun, lè m wè de twa moun ap fè de twa bagay ki pa an liy, m eseye fè yon ti pale avè yo, m fè yo konprann, oubyen m eseye kanpe lwen yo si yo pa vle kontinye, si yo vle kontinye a sa y ap fè a. Pa konsekan, pou m byen di w, fyète se yon bagay ki enpòtan, pa konsekan, w toujou kwè ou ka fè mye. Dezyèmman, entegrite a, si w wè de twa moun ap fè de twa bagay ki pa an liy, ou make sure ke w pa kanpe, ou kanpe pi lwen yo. Kouraj, paske tout sa w ap fè, jan m di w, li pran w 30 an, li pran w anpil tan, ou gen dwa chanse li pran w 5 an, men se pou konnen pwosès lan, epi se pou gen yon disiplin pou fè l, pou kab kenbe sa w kreye a. An palan de disiplin, jodi a, djòb ou se kisa l ye? Djòb mwen, m ta ka di, kòm etan market manager, mwen jere de ofis pou Center State Bank, men vrèman se solisyon apati de enfòmasyon ke m genyen, ke m esplike moun, m ta ka di, nan South Dade, m esplike fanmi, m esplike zanmi, ki etap ke yo ka fè pou yo jere biznis yo byen, pou yo fè yon pwojè lakay yo, pou yo ede pitit yo al lekòl, pou yo, m ta ka di, ede yo nan 401k, jan de bagay sa yo. N ap pran yon ti poz, n ap raple moun yo ke yo nan mitan Kafou a. Jodi a, n ap resevwa yon Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstrawòdinè. E se mesye Rodrigue Eustache. Misye travay alabank, misye se vis prezidan e manadjè sa yo rele market manager, se mache, ok, nan Center State Bank. E mesye Eustache jodi a, n ap pwofite souse w, n ap pran anpil enfòmasyon nan men w, paske pandan w la a, o nivo finansye, gen anpil bagay ke yon moun sipoze konnen, gen anpil erè ke yon moun ap fè, se mank de konesans ki fè l fè l. E apati de sa w pral di yo jodi a, erè yo te fè yè yo p ap fè l demen. E y ap kontinye amelyore au jour le jour, m sur et certain ke y ap kontinye, padon, pran kontak avèk ou. Ou nan mitan Kafou a, non pa mwen se Marc Lubin. Nimewo telefòn pou kapab jwenn nou se 305 557 23 22. Ou gen dwa voye yon email ban nou, mitankafoua@gmail.com. Yon lòt kote, sa w kapab fè, renmen nou, swiv nou sou Facebook, abone, abone, subscribe, subscribe nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Lè w fè sa, n ap jwenn plis Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstrawòdinè. N ap jwenn plis Ayisyen kote istwa vi prive yo, vi pwofesyonèl yo ap ede w ou menm avanse, ap ede w wè pi klè, ap ede w di a kote m ye a, m ka fè plis toujou. Men si m te tande mesye Eustache yè oubyen 3 mwa de sela, m t ap pi lwen jodi a. M byen kontan ke Mitan Kafou a resevwa mesye Eustache nan mitan Kafou a, kote ke l pral separe, l ap pataje vi pwofesyonèl li e vi prive l avèk nou. Nou tande anpil de vi prive misye. Kounye a, n ap rantre nan aspè pwofesyonèl la. O nivo finansye, yon moun k ap viv Ozetazini, menm si se ann Ayiti, kisa ki enpòtan pou moun nan ta fè ki pou pèmèt ke li genyen yon stabilite finansye e l kontinye kenbe l e l ap bon ni pou fanmi an, ni pou pitit li, ni pou moun ki nan anviwònman l? Kisa pou moun ta fè? O pwen de vi finansye, m pral defini l pou ou nan de pwen. E m ta ka di pèsonèl, on moun ou dwe toujou etabli yon plan. Prenons le cas w ap travay, lè w kòmanse travay, ou konnen ki salè ke w ap fè. Apati de salè ou, ou fè plan bidjetè pou gade konbyen pou fè pou depans kotidyèn ou e de la konbyen kòb ou kab ekonomize. Lè w fè bagay sa yo, lè w ekonomize, li pèmèt ou sa yo rele on, ou gen yon eparn lè w gen emergency ke w kab ale ladan l. Lòt bagay ki enpòtan, n ap viv Ozetazini, sensèman, sektè finansye a, lè yo konnen ke w gen yon sètèn saving oubyen w gen yon sètèn kapasite, yo vini yo ofri w kredi. Kredi bon lè ou gen yon bagay lon tèm ke w gen dwa ap fè. Kredi bon lè w gen ase kapasite pou repeye kredi. Kote ke w ka avanse byen, se kote ke w konn ki limit kredi ke w ka rive. Pa egzanp, w ap fè 100 000 goud pa ane. Lè w fè sa, ou ka di, m ka fè yon ti kredi jiska 29 000 goud. Ou pa kab monte a kredi a 55, 60 000. Paske lè w pral fè sa, si w pa gade byen, w ap vin tèlman gen kredi, salè ke w fè a, li p ap sifizan. Epi anplis de sa, ekonomi, ou p ap kab fè sa, paske kredi an ap konsome. L ap anglouti w. L ap anglouti w. So, lè w mande m kòman yon moun ka grandi o pwen de vi finansye, premye bagay ou se kreye yon plan bidjetè. Paske ou gen de bagay ki obligatwa, ou gen de bagay ki sanse pa obligatwa. Pa egzanp, ou gen dwa fè yon pousantaj, ou di m ap depanse tan pousantaj pou amizman, m ap depanse tan pousantaj pou nouriti, m ap depanse tan pousantaj pou machin mwen. Di m si m kòrèk wi. Ou pa ka leve chak 2 semèn w achte 5 chemiz a 50 dola. W ap fè 100 000 dola. Definitivman, si w ap fè sa, w ap anglouti. Paske gen anpil lòt bagay ke on moun ou gen dwa panse, lè w gade bidjè a, sitou lè w ekri l, ou gon on vizyèl, ou wè egzakteman, ou di, oke, sa a rantre la, ou gentan okipe tout sa k enpòtan yo. Ah, sa vle di ke, o nivo finansye, premye bagay pou moun fè, rale on fèy papye avèk on plim, gade sa w rantre, epi mete depans ou adwat. Sa trè enpòtan. Dezyèmman? Dezyèmman, dèfwa ou santi w byen, dèfwa ou santi w mal, ou gen de bagay ki pou fè, paske tout desizyon ke yon moun fè, se pou yon satisfaksyon pèsonèl. But gen anpil desizyon, pa egzanp, nou wè anpil moun gen dwa fè tou, kote ke yo pa genyen kòb lan nan saving yo, nan kont deparn yo, epi ale nan nenpòt 2, 3 mwa, yo pran plizyè kredi, paske yo santi lè yo fè sa, yo pral nan vakans, yo pral fè sa, yo pral fè sa, epi yo gentan ouvri yon pakèt kredi nan pou yo menm ki ap pral afekte yo pi devan. Sa vle di ke fò w reyalis, ou pa aji sou emosyon. Se trè enpòtan. Ou konprann? Ou dwe reyalis, ou pa aji sou emosyon, paske lè kounye a w gen plan, si w ap suiv plan de tanzantan, sa k vin prezante, ou di, a, monchè, mwen gen sa, mwen gen sa, men sa ap pran m tan, tan mwa, tan ane anvan m reyalize tèl bagay. Pou m ba w egzanp, moun k ap achte kay, oke? Si w bezwen achte yon kay, ou gen dwa di, oke, m ta renmen achte yon kay nan 4 an. Men nan 4 an sa a, konbyen kòb ou pral wè pou w pral di, oke, si m bezwen achte yon kay ki nan 300 000 dola, konbyen kòb m ap bezwen pou m fè depo inisyal pou m achte kay la? Imajine w, nou di 10 pousan. W ap achte yon kay 100 000 dola, pa egzanp. 100 000 dola, oke? W ap bezwen 10 000 dola. Si w ap mete 10 pousan. Men si w vle mete 20 pousan, but le pli souvan moun k ap achte kay premye fwa, yo gen dwa mete ant 3, 5 oubyen 10 pousan. So, ou oblije panse konbyen ou pral mete de kote, pandan konbyen mwa, pou w kab akimile depo inisyal la. Depo inisyal la pa sèlman sa. W ap bezwen kòb pou closing, w ap bezwen kòb pou saving, lè ou fini achte kay sa, pou achte de twa lòt bagay pou mete nan kay la. Pa konsekan, si w ap panse pou mete 10 000 dola, m ta ka di w, eseye save jiska 25 000. Ou wè? Tout bagay sa yo, li mande w yon disiplin, li mande w yon plan. Lè w fè plan sa, gradyèlman, w ap etabli li. Lè w rive a objektif ou, aprè, ann mete 3 zan, 4 an, 5 an, tou depan de tan an, epi lè sa w fè desizyon w pou di oke, m pral achte yon kay. Men, gen yon bagay ki enpòtan, se ke nou pale de sa. Ou di ke li enpòtan pou majorite moun ki nan kominote pa nou an, kominote ayisyèn nan, ta fè ekonomi pou yo achte yon kay. E ki enpòtans ke sa genyen pou ke moun nan ta fè yon efò pou l achte yon kay. Gen moun ki di rent nan pi bon. Paske si twalèt la pa mache, m rele mèt kay la. Si m pa gen dlo, m rele mèt kay la. Gen kay ke moun nan lwe e ou apatman, yo ba l kab tou. Moun nan pa gen bay tèt pwoblèm pou l al rele nan rete fè yon 15 a 30 minit ap pale ak Comcast. Li twouve ke l pi fasil. Epi chak mwa, li peye 1200, 1400, 1500 dola pa mwa paske l konnen tèt chaje sa a l pa genyen l. Tandiske w di m, Marc, sa moun nan di a, li gen yon part de vérité ladan l wi. Men gen kay la, se li k pi bon. Alò, sa k fè l pi bon an? Sa se travay ou, e pa travay pa m. M ap poze w kesyon pou w kapab ban mwen enfòmasyon, pou w kapab bay moun ki nan mitan kafou a enfòmasyon sa yo tou. Definitivman, Marc, jan m di w, lè yon moun ou granmoun, ou granmoun nèt. Si Bondye pwoteje w, ou pa malad, ou pa gen yon major aksidan ki rive w, ou oblije travay pou w fè fas a bezwen jounalye w. Pa konsekan, sa k fè kay lan a gen yon kay pi enpòtan, Lè w rete w lwe, ou gen dwa peye, ann mete, prè de 12 000 dola pou rent ou pa ane. 12 000 dola sa, se yon fon pèdi, kote ke si se te sou kay ou, gen yon bagay ki rele equity, lè ou fè kredi pou kay lan, aprè 15 an, si w pran yon tèm de 15 an, lè w fin peye kay sa, kay ou te achte 15 ans de cela, ke nou wè l bò isit Miami, 30 an, yon kay te gen dwa vann 50 000 dola. Kounye a, menm kay sa, tou depan de zòn nan, li gen dwa nan 300 000 dola. Le pli souvan, si w pa gen yon disiplin pou mete kòb de kote epi pou kenbe travay ou, pou fè tout sa w dwe fè, ou gen dwa pa ka wè 300 000 dola nan savings account ou. Oke? Nou ka dakò avè m. So, pa konsekan, lè w gen kay lan, se yon bezwen esansyèl. Ou oblije rete yon kote kòm etan yon adilt, ou oblije bay fanmi w yon kote pou yo rete, kòm etan se fanmi w yo ye, pitit, madanm. Ou achte kay lan, w ap peye l, ou kòmanse aprè 15 an, ou gentan gen yon valè ki pou ou. Valè ki pou ou a, yo rele l equity. Epi kounye a, si chans pou ou fin peye kay sa aprè 20 an, oubyen aprè 25 an, kay sa gen yon valè ki pou ou pou le rès de ta vi. W ap peye taks ou, ke tout moun oblije peye taks nan peyi bò isit. Ou ka vle peye asirans ou, si w pa vle peye asirans ou, pa peye l. Men, sa k enpòtan pou gen kay lan, se ke lè w ladan l, ou fè l bèl. Anplis de sa, imajine w pa ta vle kontinye ret ladan l, ou gen dwa toujou lwe l, kote li ba w on ti kòb, li ba w on return sou envestisman w. But sa ki enpòtan, lè w gade lwaye avèk èt pwopriyetè, lè w vin pwopriyetè, se kòmsi ou ede tèt ou pou etabli on saving a long terme. Stabilite ekonomik. On stabilite ekonomik. Paske nan anpil peyi, Ozetazini, an Ewòp, e anpil lòt kote, lè moun nan gade valè patrimwàn li, kote l gen plis nan valè patrimwàn li, se nan aktif imobilye l. Pa konsekan, lè w gen kay lan, sa ap reprezante meyè pòsyon de valè patrimwàn ou. Ok. Alò, se ke sa w di yo ekstrèmman enpòtan, men yo mande plis pale, plis konprann tou. E si gen moun ki bezwen pran kontak avèk wòl modèl ke nou genyen jodi a, se mesye Rodrigue Eustache, yon Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Gen anpil moun ke l ede, e gen anpil moun ke l ede ki pa menm nan kominote ayisyèn nan. Tankou l di, apati de eksperyans e nan travay li, e anpil lòt moun, li pèmèt ke bank rantre kòb, li pèmèt ke anpil moun e valorize tèt yo, valorize fanmi yo. E si w bezwen pran kontak avèk li, se nan 305 988 49 15. O nivo finansye, ki lòt bagay ke w ka pataje avèk moun yo jodi a? O nivo finansye, m ta ka di pou business owner yo ki nan kominote a, lè yo gen bòn ide, yo gen biznis yo, toujou pran pwofesyonèl ki pou ede yo nan kèlke sèvis. Pa egzanp, ou dwe pran on bon kontab, menm kontab sa a, si li kab ede w nan taks biznis lan, nan dokiman biznis lan o pwen de vi de balancing sheet, income statement, ou konprann, tout dokiman nesesè ki pou pèmèt biznis sa a gen yon trè bòn estrikti. Paske dan lavi gen plizyè espesyalizasyon. Ou gen dwa tèlman bon nan vant nan biznis ou w ap fè, w ap fè, men toujou gen yon pwofesyonèl, m ka di w, m ta prefere w jwenn yon bon pwofesyonèl ayisyen ki lè moun nan di w li se yon kontab, ou konnen w verifye tout kritè moun nan, tout background ni pou make sure ke se yon moun ki gen entegrite, ki ka ba w bon sèvis. An menm tan tou, m ta ka di gen business consultant, ou gen de twa òganizasyon ki ba w sèvis gratis. Lè w jwenn òganizasyon sa yo, w ale, ou pale avè yo, ou konprann, ou gen SBA, ou gen Small Business Development Corporation. Lè yo ba w enfòmasyon, li pèmèt ou striktire biznis ou mye, kote ke si w ap fè 100 000 dola, aprè 4 ane, w ap tèlman byen konprann sa w ap fè a, w ap wè ki kote ou pa fè byen, ki kote ou fè byen, epi ou fokis sou sa w fè pi byen nan biznis lan pou w ap grandi biznis lan kote ke w ka vin gen yon biznis ki fè 2 milyon, 3 milyon nan kominote a. E ke ou gen yon ti ezitasyon, ou pa vle nonmen non, men nou kapab di moun yo kapab pran kontak avèk ou tou. Paske ou konn sa w ap fè a, ou ede anpil moun deja, e ou vle kontinye ede. E menm si bank kote w travay la, se jis nan South Dade ke l ye. Si w moun nan North Miami, yon moun ki nan Broward, èske yo ka rele w e pou kapab pran enfòmasyon, pou kapab ede yo fè biznis yo grandi? Definitivman. Alò, se yon bagay ki fasil, yo ka rele w nan 305 988 49 15. Èske gen yon email tou? Paske gen moun ki ta prefere voye yon email ba ou tou. Pou email mwen se rxeustache@centerstatebank.com. Ok. RX Eustache, E-U-S-T-A-C-H-E, @centerstatebank.com. Travay w ap fè a, èske se yon bagay ke w renmen? Travay m ap fè a, m renmen l pou ki rezon? Se paske lè w ap bay moun solisyon a sitiyasyon oubyen bezwen finansye yo, se yon bèl bagay li ye. Menm si moun nan pa ba w 5 kòb. Non. Men w renmen wè moun k ap pwogrese. Mwen renmen wè sa. Pa egzanp, m ta ka di w, pa egzanp, nan zòn kote mwen travay anba a, sa m fè souvan, m al nan legliz, nan plizyè legliz, mwen bay enfòmasyon. Lè n ap pale nan zòn ke w travay, fò w nonmen non zòn nan, wi, paske mwen menm mwen konnen l, lòt moun yo pa konnen. Ya, nan zòn ke, Homestead. Nan Homestead. Mwen travay nan Homestead epi Florida City, nan tout zòn. N ap klarifye pou moun yo. Nan zòn sa a, se moun ki travay nan jaden. Nan jaden. E se plis al travay okipe fanmi ki enterese moun sa yo. E gen anpil moun nan zòn nan ki gen ti biznis, tankou n konnen, Ayisyen an, menm si l al travay, li toujou gen yon ti biznis akote. E gen mwayen ke l kapab fè biznis lan ogmante, epi l te gen dwa pran yon 6 mwa konje. Li pa konn sa. E se la a ke travay ou enpòtan nan zòn sa a ke ou ede anpil moun. Wi, kote m ede, pa egzanp, lè m al nan legliz yo, m fè pale avè yo, dèfwa yo konn gen enkyetid, yo pa rankontre moun ki vrèman pwofesyonèl ki pou ede yo. Pa konsekan, si yo te gen yon movèz eksperyans dans le passé, yo fème definitivman tout sa yo ta gen pou yo fè ki pou pèmèt yo grandi. Men yo travay di. Lè m di travay di an, kote ke yo save kòb tou. E lè w ba yo enfòmasyon ki pou eksplike yo kòman yo gen dwa achte yon kay. Ane dènyè, m ede prè de 11 moun rantre nan kay yo. Sa fè m plezi lè moun nan rantre nan kay li. Lè w di 11 moun, 11 lakay. 11 fanmi. Natif natal. Natif natal. Sa vle di Ayisyen parèy nou. Ayisyen parèy nou. Monchè, m valorize w pou sa. Ou wè sa m ap di w, paske lè w eksplike yo tout etap yo, yo wè ou pale nan langaj yo, epi ou gon senplisite ou mete enfòmasyon an devan yo, sa se youn. Pou biznis, se menm jan, lè w vini a biznis yo, ou eksplike yo kote ke yo jwenn yon 50 000 dola oubyen yon 100 000 dola, ou eksplike yo tout bagay. Epi ou di yo men sa pou yo fè. Lè moun nan resevwa sa, ou wè kòman li satisfè. Epi, vrèman, ou menm tou ou satisfè paske ou eksplike moun nan epi moun nan gon konfyans nan ou menm kote ke w ba l detay yo. So, e pou mwen menm, sa fè m plezi anpil nan travay mwen. So, m konnen ke m fè l avèk, kounye a nan kominote an, avèk Ayisyen k ap travay nan Homestead avèk Florida City. But, son. Ou ta renmen etann li plis, plis moun toujou. Se pou sèt rezon kote ke mwen la, m ap share enfòmasyon avè nou, paske tout bagay nan lavi se bòn enfòmasyon. Lè w jwenn li nan men yon pwofesyonèl, jan m di, e ke ou konprann li, ou byen konprann li nan langaj ou, w aji apati de enfòmasyon ke w resevwa. Alò, se ke, se pa jodi a n ap kouri dèyè w pou nou jwenn ou. A chak fwa n pran randevou, bay yo oblije cancel, akoz de travay ou, oubyen egzijans familyal tou. Kòman yon jounen travay ou ye? Pale m de yon jounen travay. Paske ou rele m, mwen rele w, ou pa ka jwenn mwen, m pa ka jwenn ou. Men yon ti jan pi difisil pou m jwenn ou toujou. Kòman yon jounen travay ou ye? Sanble se yon nèg ki ekstrèmman okipe. Efektivman, m ka di wi, m ekstrèmman okipe, ke m byen kontan lefèt ke m konsa, tan an pase anpil. E nan bank, lè w rive kòm etan manadjè, ou toujou ap fè desizyon. Lè w fèt rantre nan travay lan pou chèk, premye bagay ou fè, ou gade tout chèk ki rantre pou peye, pou pa peye, epi w fè desizyon sa yo. Lè m fini, jan m di w, m toujou gen yon plan pou jounen an. M pa renmen chita nan ofis pandan tout jounen an. De 10 zè jiska midi, midi edmi, m toujou eseye, pa egzanp, m gen kliyan nan pòtfèy mwen ke m fè apwentman. Pa semèn, m ka di m ka gen yon minimòm de 7 a 10 apwentman. Pou ki rezon? Paske m gen kliyan e komèsyal, e m gen lòt e kliyan tou ke m travay avè yo, kote ke si m gen 2 apwentman pou jounen an, m kòmanse a 10 zè, swa moun nan gen dwa vin wè m, oubyen m al wè moun nan nan biznis li. Epi nan aprèmidi, vè 2 zè edmi, 3 zè, lè m sot nan lunch, m eseye gen lòt apwentman. Men m toujou, lè m fin fè sa, m gen dwa ret nan ofis mwen, m voye email bay staff mwen. M gen yon staff de 16 moun. Lè m voye email ba yo, se ke pou m kab montre yo ki bagay ki enpòtan pou jounen an, te mèt se yon sèl item ke yo idantifye pou yo ede yon moun, Ke se yon credit card, ke se yon checking account, jan de bagay sa yo, kote ke sa nou rele pou ede moun nan, bay moun nan solisyon. Men mwen menm, kòm etan manager, gon bagay yo rele prospecting. Prospecting lan, se fè kontak a moun. Rele moun, mande yo kòman yo ye, fè apwentman avè yo, al vizite yo. Depi w schedule vizit lan, ou gen dwa fè yon 30 minit, yon 45 minit, ou wè moun nan konsa, ou toujou la, ou montre moun nan ke l enpòtan pou ou. Ou pa rele moun nan lè w bezwen l. De tanzantan, lè w rele l, epi de la etan, moun nan gen dwa vin genyen yon bezwen dans le futur, li rele w. Epi, lè w ap fè konvèsasyon tou a moun nan pou jounen an, ou gade ki sa ki nan lespri li, ou poze l kesyon, kite l pale. Ou si gen dwa se sèvis lan li apresye, si l gon bagay pou l mansyone tou, li gen dwa mansyone w, w ap aprann de li. Men pou jounen m, m eseye fè o maksimòm, Marc, prè de 3 zèdtan de sa nou rele prospecting lan. Paske si m pa gen yon 2 apwentman nan jounen an, m di, a, m pa gen twòp aktivite, mwen pran telefòn mwen, m gade, m di, a, m pa t rele tèl kliyan, ban m rele l. Oubyen nou gen lis de jou fèt moun, pa egzanp, chak jou gen yon fèt. Lè m rele moun nan, se jou fèt li, m di, a, Marc, m swete w bòn fèt, kòman w ye, bagay, sa fè w plezi, paske anpil bank pa fè jan de bagay sa yo. Ou konprann? So, de la etan, prospecting lan m fè l anpil pandan 3 zèdtan, epi le rès di tan, mwen pale a staff mwen, m gen dwa pa egzanp, jodi a m wè a yon anplwaye, m fè yon ti pale avè l, si m gen de twa loan ki nan pipeline kote ke m ap fè kominikasyon konstamman antre kliyan an avèk kredi depatman an, m okipe sa, de fason pou m ka avanse avèk dosye ki deja nan pipeline. Ok. Mwen menm, m konsidere w kankou yon moun a siksè, lè m tande istwa w, e pèsonèlman e pwofesyonèlman. Ou gen dwa defini siksè nan fason pa w, yon lòt fason. Èske w konsidere tèt ou kankou yon moun a siksè? Èske gen yon mach a swiv ki pèsonèl a ou menm, ke w kapab pataje avèk lòt moun, ki ka rive ede yo tou? Paske w pa janm konnen. Mach a swiv la se pou ou li ye, men yon lòt moun gen dwa eseye aplike l nan fason pa l. Pou kòmanse, èske w konsidere tèt ou kankou yon moun a siksè? Bon, m toujou, se yon trè bèl kesyon. M se yon nèg ki trè kwayan, mwen kwè anpil nan Bondye, kote ke tout sa m ap fè lè m te kòmanse jounen m, m toujou mete l nan men Bondye. Pou m reponn a kesyon w lan, m ta ka di wi. Pou ki rezon m se yon nèg ki gen siksè nan vi mwen? Lè w rantre nan yon peyi kote ke ou pa konnen kòman sitiyasyon w ta pral chanje, kòman w ta pral devlope, men ou te gen konfyans. Ou te gen konfyans nan ou menm, epi tou ou fè tout efò w pou rive kote w te rive a. Lè w pale de siksè, siksè pou mwen se grandi, edike tèt ou, aprann chak jou. Sa se yon siksè. Ou konprann? Paske bagay yo chanje prèske chak 5 an nan peyi bò isit, e menm pli vit kounye a avèk jan teknoloji ap chanje. Ou dwe toujou antisipe ki sa k pou fèt ki pou pèmèt ou rete sur la balle. Oke? Siksè, wi, m al lekòl, m pran edikasyon, paske Ameriken kwè anpil nan edikasyon, nou menm nou kwè nan edikasyon tou. Epi, de tanzantan, ou di kòman pou m fè pou m amelyore tèt mwen chak jou. Ke ou se chèf, ke ou se nurse, se toujou gade ou nan tèl nivo kòman ou ka amelyore. Sa pèmèt ou toujou aktif epi pou ap grandi nan sosyete a. So, lè m wè siksè, m ta ka di m marye, m gen madanm mwen, m gen 2 timoun, m gen toulè 2 nan FIU, youn ap fè jeni, lòt la ap fè jesyon administratif. Pa konsekan, sa fè m plezi. M espere nan lòt 3 zan, 4 an, y ap fini. Youn nan yo tou ki anrejistre a lame amerikèn, misye wè se pou l fè sèvis, l ale l anrejistre, pandansetan, l ap kontinye a lekòl li. So, lè w gade bagay konsa, lè w gen timoun nan, ou ba l amou, ou wè w byen grandi o pwen de vi familyal, epi o pwen de vi de karyè, menm lè ou konnen gen sètèn difikilte, men ou jere de fason pou ka toujou kenbe la. Ou pa kouri, ou pa tonbe. Ok, sa son siksè l ye. Lè w konnen kòman pou jere sitiyasyon, lè w konnen kòman pou fè avansman, pou mwen, se yon siksè. Paske lè m ap gade, vi laj mwen, m ka di m ka rete yon 8 an, yon 10 an maksimòm de karyè. Men lè w rete nan yon sitiyasyon, ou nan Miami-Dade County, Ozetazini, yon lang ki pa t pou ou, epi w jere l, epi w kenbe, w ap fè pwogrè, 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 ou ka di, you are successful. Ou rantre sot ann Ayiti a yon laj avanse, ou rantre avèk diplòm. Ou konn sistèm Ayiti a, ou konn sistèm Etazini an. Si w t ap konseye yon moun ann Ayiti, yon moun ki fenk antre, piske ou kapab konpare, kisa w jwenn isit ke w wè k manke nou, si n te genyen l, gade, pwogrè n t ap fè, pa gen moun ki t ap kenbe yon Ayisyen. Kisa l t ap ye? Ou t ap di moun yo, jèn ann Ayiti? Bon, jèn, sa m te ka di, se ke, 1, nou genyen yon teritwa ki ase gran. Mwen menm, chans pou mwen, m te vin Miami, m kòmanse Miami, m rete Miami. Men ou gen plizyè opsyon. Ou gen opsyon nan karyè. Ou dwe defini egzakteman sa w ta renmen fè. Lè w defini pou konnen sa w ta renmen fè, ou fè rechèch. Gras a Dye nou gen computer, ou gen teknoloji, epi ou gen anpil Ayisyen ki sanse byen etabli nan kominote an, ki kab ede w, ki kab gide w, pou gade ki sa w renmen, ki pwofesyon w ta renmen al fè, e ki pou pèmèt ou kenbe byen nan sosyete a o pwen de vi de resevwa yon bon salè, rete nan yon bon zòn pou ap travay, fè vi w nenpòt kote w ta ka ye Ozetazini e dan lemond. Pa konsekan, egzanp m te ka ba ou, si w ta renmen vini pa egzanp, ou fè mekanik aviyasyon, ou ta renmen fè chèf pou travay nan gwo otèl, pou vin yon executive chef, tout bagay sa yo pa gen limit. Se jis opòtinite sa yo nou pa t genyen lakay, paske lakay, ou gen dwa di ou ta renmen al fè l, men ou pa gen kòb pou peye l. But isit, ou gen dwa di, ok, m ta renmen fè sa, ou pran tout enfòmasyon kòman ou ka peye pou kou an, ou rantre nan kou an, ou etidye jiskaske ou soti a yon diplòm. Lè w soti a diplòm lan, ou gen yon kote ou gen dwa al aplike pou mete l an pratik. Apati de pratik lan, se lè sa w aprann plis. Pa konsekan, sa m te ka di, se opòtinite, opòtinite, opòtinite. Nou tout ki vin bò isit, se pou opòtinite, epi majorite nan nou menm, nou fè byen, nou dwe fyè de sa. So, sa nou pa gen lakay, se opòtinite. Wè, men bò isit, avèk ke l Miami, ke l Tampa, ke l Orlando, ou gon estrikti. Ke w travay nan otèl, se prèske menm estrikti lan. Ke w travay nan bank, se menm estrikti lan. W ale Texas, se menm bagay. Pa konsekan, si w gen konesans lan, ou gen dwa ale, ou mete konesans sa an pratik. Sèl obligasyon ke w genyen vrèman, se kòmanse pran konesans lan. Apati de konesans lan vini eksperyans. Apati de eksperyans lan, ou vin tèlman alèz nan sa w ap fè a, w ap grandi byen. Ou bezwen pran kontak avèk Rodrigue Eustache, se vis prezidan market e manager nan Center State Bank. Pa ezite, rele l nan 305 988 49 15. E role model pa nou jodi a, se Rodrigue Eustache. Rodrigue, èske w gen yon dènye bagay ke w ta renmen di, petèt pa gen tan poze w kesyon, men ki enpòtan, ke w ta renmen pataje avèk moun yo avan ke nou ale? Dènye bagay m ta renmen pataje a moun yo, nenpòt enfòmasyon ke yo ta bezwen, yo te gen dwa rele mwen nan 305 988 49 15. Bagay ki enpòtan ankò pou yo, se vrèman toujou gen yon plan, toujou rankontre moun ki byen edike, ki konnen sa y ap fè a byen, nan nenpòt pwofesyon. Paske moun sa, enfòmasyon se kle. Lè ou resevwa de bòn enfòmasyon, sa pèmèt ou ale nan bòn wout. Ou dwe fè aksyon pou rive a yon bon rezilta. So, pa konsekan, jan m t ap share avè nou anvan, epi Marc te mande mwen, Ozetazini, se pou nou tout. Nan pwen di ke, a, m pa t fèt la, okontrè, se yon peyi ki ofri nou opòtinite. Pran opòtinite yo, respekte tèt nou, pa fè sa n pa dwe fè, epi make sure ke chak jou n ap grandi. Lè nou fè l, se pa pou fyète peyi nou sèlman, men pou fyète fanmi nou. Ankò yon fwa, Marc, m ap pwofite pou m remèsye w pou tan sa ke w ban mwen an. E sa fè m anpil plezi ke m la. Epi, lè nou te kòmanse, ou te di m sanble m renmen ede moun. Sa m te ka di a moun yo, ki toujou gen yon bon kè. Lè w konn yon bagay ou ka ede lòt moun, ede l. Paske ke w gen 20 tan, ke w gen 30 an, lè w kite yon moun ki pi jèn pase w avèk on bòn kalite, ou eksplike moun nan de twa bagay epi moun nan aprann de ou menm, de jan l wè w te konn ap fè, s on bèl bagay. Nou rele sa legacy. Ou gen dwa kite l pou pitit ou, ou gen dwa kite l pou vwazen w, ou gen dwa kite l pou moun ki ap obsève w. Pa konsekan, kenbe kouraj nou, kouraj ke n soti lakay avè l, kenbe entegrite nou, kenbe fyète nou, epi kontinye fè bagay ki pou fè nou kontan. Kontinye valorize tèt nou. Alò, se ke n ap raple tout moun ke nan mitan Kafou a, nou rive nan fen an. Non pa mwen, se Marc Lubin. Nou envite tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstwòdinè, de moun ke nou kwaze chak jou. Nou pa menm konn kisa yo fè. E tout sa ke moun sa fè, nou jwi, nou jwenn benefis. Nou pyafe avèk tout sa moun sa fè antan k Ayisyen. E nou di ke nou fyè de tèt nou, nou fyè de moun sa. Men de moun sa, nou pa wè yo. Se son de moun ki enb, ki pa renmen pale de tèt yo, ki pa renmen moun wè yo. Yo kite sa yo fè pase e fè byen, e yo renmen wè moun k ap pwogrese. E se youn nan wòl modèl sa a, Ayisyen òdinè e k ap fè travay ekstwòdinè ke nou envite jodi a, se Rodrigue Eustache nan mitan Kafou a, ke n kapab kontakte nan 305 988 49 15. Tande, ou pa bezwen rele l, ou konprann, w ap oblije ba l biznis lan, non. Misye la pou l ba w enfòmasyon. Ou pa bezwen ba l biznis lan. Si w twouve ke enfòmasyon l ba ou a, se li menm ki pou ta jwenn benefis sa a, enben ba li l. Men si w pa vle ba li l tou, sa p ap deranje l. Men l konnen ke desizyon w pral pran an, l ap ede ke w valorize tèt ou, ke w valorize fanmi w, se sa ki enpòtan pou li. Sa a se san de bagay ke m pale an prive avèk misye, ke m kapab separe avèk nou. Alò, se ke renmen nou sou Facebook. E fè zanmi avèk nou sou Facebook. Swiv nou sou Facebook. Silvouplè, abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Paske tout emisyon sa yo, nou mete yo sou YouTube. E se son dè emisyon ke w kapab al retande nenpòt ki tan pou jwenn sous enspirasyon, pou ka jwenn moun k ap gide w, di w de bagay ki pozitif, tankou Rodrigue Eustache fè l jodi a. N ap valorize tèt nou nan mitan Kafou a. Ou kapab kite yon mesaj pou nou nan 305 557 305 557 11 00, 305 558 80 00, 305 557 23 22, 305 557 23 22, se la ke w kapab kite yon mesaj pou Mitan Kafou a. Pou zafè lekòl, ou bezwen aprann yon metye, 305 558 80 00. Pa bliye, ou kapab rele Rodrigue Eustache, role model pa w la, nan 305 988 49 15. Avan nou ale, Rodrigue, èske w kapab di ansanm avèk nou, ann kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a? Definitivman, se pou n valorize tèt nou nan mitan Kafou an. S on trè bèl emisyon e mwen tande l ase souvan chak lendi. Sa fè m plezi pou m la, pou m patisipe. Ankò yon fwa, se pou n kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a. Mèsi, Marc. Non pa mwen, se Marc Lubin, n ap di tout moun mèsi. A la pwochèn, n ap kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a. 305 557 23 22. Kite yon ti mesaj pou nou, silvouplè. Abone nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Voye yon ti email pou nou, mitankafoua@gmail.com. Non pa mwen ankò, se Marc Lubin. N ap kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a.